Se yon bagay ki tris wi, ki grav. Lè w wè de moun, tankou Andresol ki ta sipoze yon moun ki konn plizoumwen yon ti bagay nan sekirite ap pale konsa. Sa pa gen anyen, anyen ditou pou l wè avèk yon pwoblèm militè. Anyen. Si sèlman nèg la te ouvri yon liv yon fwa, li te fè yon jou al lekòl polis, li t ap konnen sa pa gen anyen pou l wè avèk yon pwoblèm militè anndan peyi a. Malerezman, se moun sa yo ki toujou ap chèf lapolis, blan annik pran yo, l mete yo, l lage yo, epi prezidan n yo, tankou yon ekip ti sousou, toujou ap nonmen yon seri de moun ki pa kalifye nan yon seri de pòs. Nèg yo pran tan yo pou yo mennen peyi a nan sa l ye a. Premyèman, prezidan Aristide vini, l kraze lame Dayiti. Pa gen yon moun serye ki kanpe ki di l non, li pa gen dwa. Se modènize pou l modènize lame a. Lame a se yon enstitisyon ki anndan konstitisyon an. Pa gen yon moun ki di l anyen, l kraze lame. E kisa l bay ki pou ranplase lame? Li bay yon polis alavavit, fòme nan 4 mwa. 4 mwa! Li fòme 9 pwomosyon polis nan mwens ke 2 zan. Pa gen yon moun ki di anyen. Ki antrènman polisye sa yo jwenn? 2 mwa Ayiti, 2 mwa Etazini. Ki jan yo prepare yo? Answit, prezidan Aristide pran yon ekip nèg, youn pi mal ke lòt, li mete nan tèt polis la. Paske se moun pa l. Prezidan Preval, prezidan Martelly, prezidan Jovenel, yo menm yo pran dikta nan men blan, yo met chèf polis ke blan enpoze yo, yo met sekretè deta sekirite piblik ke blan enpoze yo, se blan k ap defini, k ap di ki tip de sekirite pou n gen nan peyi a. E jodi a, men Ayiti rive nan sa l ye la, nou prèske tounen yon Somali. Jiska prezan, pa gen yon moun ki vle, ki gen kran, ki pou di men ki nati pwoblèm nan, ki kote pwoblèm nan ye. Mwen menm, mwen konnen ke Ayiti pa gen okenn pwoblèm militè la a nan sa k la a. Wi, se vre, gang yo ame. Men se poutèt sa yo, polisye etidye, polisye prepare pou l kab fè fas a pwoblèm sa a anndan yon sosyete, wi. Pa gen youn nan nèg sa yo k pase wo eta majò, ki fè yon kou wo eta majò pou yo vin kòmande. Se pa konsa w vin yon kòmandan yon twoup. Se pa konsa w vin deside politik sekirite yon peyi. Ou antrene pou sa. Gen kou kòmandman. Nèg yo se tan yo pran, si yo fè 15 an, 20 an, 30 an nan yon grad, y ap pran grad, y ap pran grad, y ap pran grad, san ke yo pa janm antrene. Ou gen ekip polisye kalifye petèt ki kab batay, men yo bezwen yon kòmandan ki pou defini estrateji, ki pou defini plan datak yo, ki pou di kijan n ap atake, kijan n ap avanse sou bandi yo. Pa gen yon moun ki janm fè l. Kounye a nèg yo kanpe la, e la nature est militaire. Manti wi, bezwen yo bezwen yo anvayi peyi a wi. Bezwen yo bezwen yo mande okipasyon. Nati pwoblèm nan militè. Pou al fè jenosid, pou al fè kisa la? Anndan geto, al fè jenosid?